Jodi a li senp, lè sa pi rèd pase tout jou. M sezi, sè m. Antouka, manman, ou konn depi nou rive la, fò nou separe. Demen si Dye ve, ma chérie, pridan, tande. Epi si w wè sa jodi a lakay ou m prale wi, Chichi. Ou pa janm pa prese. Ale tande, Chichi. Non, nou pa ka fè sot nan primè rive segondè pou nou rive la. Epi pou m pa janm konn lakay ou, poutan m toujou mennen w lakay ou. Jos, m toujou pale avè w sou sa deja. M di w deja ke m pa mennen moun lakay la konsa. M poko prè pou m mennen w lakay la. Se pa paske m pa anvi non. Men m just poko an mezi pou sa. Lè ke m prè, se pa ou k ap di m sa. M ap just di w Jos ann al lakay la. Non, non, jodi a m deside ann ale sè m. M bay lakay. Jos, m vle w konprann mwen cheri. Non, Chichi, ann ale. Ann ale. Jos. E vre, lè m bezwen fè ti blag pou m konn ka w, pou m al chache w pou nou bay blag. M gentan rive. Wi, Jo. Ale, mwen pran chèz. Wi, ok. Ah, mwen chita la. Sa se kay la. Se la m ap viv ansanm avèk manmi m. M rele anndan m pa wè l. M pral gade si nan kizin nan. Gen twalèt sale, m ap vini. Wi, ok. Dakò cheri. Manmi! Oh, ti fi m, ou gentan vini cheri? Kòman w ye la, manman? Ah, mwen m la cheri. M t ap fè yon bagay kite pou ou la. Ou vini? M vini. Ban m di w non. M gen yon zanmi m wi ki vin wè m la. E vre cheri? M ale m pral prezante w li paske li chita ap tann mwen devan. Ebyen ann ale non. Kot Josline? Josline! Kote w te met moun nan chita pitit? Se la m te mete l wi manmi. Ou pa renmen chèz la la? Talè. Jos, manmi talè. Jos! Josline! Oh. Josline! Oh, James pitit, m byen kontan m kwaze w la. Pitit m gen zen pou ou. Sa k pase? Lakay Chichi m soti la. Nou gen zen pou nou kraze inivèsite a demen si Dye vle. Ebyen ban m koze. Ou wè Chichi sa k ap pran pòz gran fanm ay lekòl la? Si w ta wè nan ki sitiyasyon Chichi ap viv, yon vye kay prèske tonbe sou li. M pran videyo a, m pral moutre w li. Pase m te kite l pou nou moutre l demen si Dye vle. Ou wè sa m t ap di w la? Men, sa w jwenn nan sa w fè a, Josline? Sa sa fè pou ou? Pou nou trip sou li demen si Dye vle. Sa vle di moun nan fè w konfyans, li mennen w lakay li, epi ou menm, ou fè videyo, pou al montre elèv nan klas la pou yo trip sou li? Wi. Ban m di w yon bagay, Josline. Èske w te konnen si li te gen mwayen, se pa nan ti kay sa li t ap viv? Èske tou, ou menm k ap viv nan yon pi bèl kay pase l la, sa fè de ou yon moun ki siperyè parapò a li? Non, sa pa fè w siperyè, dayè ou enferyè. M panse olye ou ta ankouraje y, felisite y, paske malgre tou, i chèche chemen lekòl, pou y gade si a ede tèt li, ede fanmi l soti nan sa y ye a. Se pa moman kòmsi pou al fè videyo lakay li, pou al fè yo trip sou li nan klas la. Èske w konn ki enpak sa ka fè sou li? Hein? Ou konn kòman sa ka deranje y? Alò, jan m di w la, mwen menm, m pa melanje nan bagay konsa, m pa melanje. Si se ou ki te nan plas li, pou yon moun te rive lakay ou, epi fè videyo kote w ap viv, paske w pa viv byen, pou al fè moun trip sou ou, pou al fè moun ridikilize w, sa ta fè w byen? Mwen menm, m pa melanje, m pa melanje. Alò, m pa bay di Chichi pou li pa kontinye fè zanmi konfyans non. Dayè m ap di kontinye fè zanmi konfyans, paske se nan fè zanmi konfyans w ap konnen kiyès ki bon avèk move zanmi. Mwen menm m pa melanje jan m di w la, m ale. Chichi, m vrèman dezole pou sa m fè a. Malgre ou pa t vle mennen m lakay ou men m te pèsiste e lè m rive vrèman m fè videyo kay la pou m te pote l lekòl la pou timoun yo te ka trip sou ou. San m pa t menm panse a ki efè sa te ka fè sou ou. M pwomèt ou ke sa p ap janm repwodui ankò. Tanpri silvouplè Chichi, ekskize m pou sa m fè a. Ok Jocelyne. Antouka, m swete sa w di a, ou kenbe l pou sa pa repwodui ankò. M aksepte eskiz ou. Mèsi.